te. E yo antere Donald yon bon jou, yon jou samdi. Kote ke gon pwosesis, gon chanjman de mo despri k ap fèt. Antèman te bèl. Te gen imilite ladan l. Te gen imilite. Ou pa t wè sa ap peye yon gwo kout chou, yon gwo kout chapo. Non! Tout manm, tout pitit fè yo, tout manm koral yo mare tèt yo. Ou pa wè manbo ap pran yon teni diferan pou montre se li ki manbo. Tankou nan legliz yo, moun nan ki pran yon teni diferan, swa mete yon gwo chapo nan, la, yè pa gen bagay konsa ladan l. Ou pa gen moun k ap pran pòz, k ap fè stil, k ap sekwe tèt yo. Non. E tout moun t al gade, yo pa menm dekouvri sèkèy la menm. Sous l'ordre du doyen Robert Etienne, moun yo parèt, yo gade sèkèy la. Se lè dirijan seremoni an wè bagay la mangonmen, li rele lapolis pou ekate moun yo devan sèkèy la, moun yo pa vle ale. Se kòmsi pou moun yo yè, Donald Desamour di Sanba te kanpe la anfas yo, l ap pale. Yo wè Donald kanpe la. Gen moun ki fè foto avèk sèkèy la. Yo montre w yo te gen yon kè sansib, yon imilite, kapab gen yon ipokrizi ladan l. Men yè, le peuple mystique, les hauts gradés de la mystique, yo te la. Les doyens te la, les commissaires te la, premye jij te la, jij denstriksyon an te la, e doyen Robert Etienne, li te la. Li pa t fè va e vyen. Li di, doyen Robert Etienne te wè tèlman yè li te anba kontwòl, li fè va e vyen. Li monte, li desann. Chak kote l fè, gen yon gwoup moun k ap swiv li. Monchè, rien à reprocher, bagay la te byen pase yè. Donk kounye a, Bab nou ta renmen konnen egzakteman e nan yon simetyè kisa k ap pase ladan l lajounen kou lannwit? Non, gen, sa se yon kesyon pyèj. M ap ba w yon ti moso tou piti. Lajounen yo resevwa lè kò, les corps funéraires, les corps humains, la dépouille. Nou pa di kò, nou rele sa dépouille mortelle. Lajounen resevwa l, men lannwit, humm! Mèsi. Bab m pa dakò. Men lannwit, humm! Bab m pa dakò. Sa m pa dakò. Men lannwit, humm! Mèsi. Men sa m pa dakò non, Bab. E yè Dwayen Robert Etienne te gen chans, li te jwenn avèk anpil kliyan, moun ki te anvi wè l depi lontan. Ou la wi. Moun ki te anvi wè l depi lontan, moun ke yo voye yo sou do pye Dwayen Robert Etienne, li te reponn a tout kesyon yo. Gen de kesyon moun yo poze l, li fè moun nan humm. Moun yo tonbe ri. Men bagay la te bèl yè. Li te bèl. Donald Desamour di Sanba l ap repoze. À la terre, ce qui est à la terre, à Dieu, ce qui est à Dieu. À la terre, ce que la terre mérite. À Dieu, ce qui est à Dieu. Ou konnen gen moun k ap chache la petite bête. Gen moun k ap swiv videyo Dwayen Robert Etienne pou wè ki sa l vle di. Men pa bliye ke Dwayen Robert Etienne se yon moun ke nou fòme dans le monde mystique. Nou prepare l, nou lage l nan batay. E lòske l ap pale, l konn tout sa l ap di. Èske w konprann? Yon ti mosyon. Ou pale, ou di konsa, Dwayen Robert Etienne se yon moun nou prepare. Le monde mystique ki prepare m. Ah, ok, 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 ok. Yo montre tout sa pou l di. Mande l la di w. Plizyè fwa l ap mache nan lari a ak yon dòmi nan je. Se sa ke nou anvi konprann. Ou pale de nou, men ou pa, donk nou ta anvi konprann kisa nou an vle di, paske nou prepare l. Men ta sanble tankou se pa Robert Etienne k ap pale, se yon lòt moun k ap pale, k ap di nou sa, men sa yo fè pou Robert Etienne, men sa yo fè pou Robert Etienne, lè nou pale de nou. Lè m di w nou an, 1, 2, 3 e 4, yo prepare l. Sitou pou towo sa a. Donk, Dwayen Robert Etienne, nou prepare l, nou voye l nan batay, nou lage l. E pa konprann ke w pa bezwen sote, chers auditeurs, kèlkelanswa kesyon yon moun poze Dwayen Robert Etienne, lapòt li ouvè pou ou menm. Yè, mwen te gen chans pale ak yon jounalis, misye di mwen, Bab, kouman fè tout kesyon yo poze w, ou pa janm pè, ou bay repons lan pap, pap. Ou pa janm di moun nan talè, m a gentan reponn li, ou pa janm gen ni kaye, ni papye, ni liv nan men w. Non! Jeni an fòme Dwayen Robert Etienne pou sa. Lòt jou m te gen chans nan pale avèk yon gwo chèf Okap, li fè m konpliman. Yon gwo chèf Okap, li fè m konpliman. Donk, men kouman bagay la ye. Èske w konprann? Donk, men kouman bagay la ye. Donk, m pa konnen si gen kesyon. Byen ke w ap jwenn moun k ap voye pye, w ap jwenn moun k ap pale tenten, w ap jwenn moun k ap kritike Dwayen Robert. Paske gen moun k ap di, Dwayen Robert se moun pou yo rache la manchèt. Gen moun ki menase w? Wi, m gon dam bò lakay mwen ki menase m, yon koutiriyè. Yon koutiriyè. Li konn nan Soka. Li konn nan Mavann Gèda. Li konn nan tout se anpil seremoni vodou. M gade manmzèl m tonbe ri. E lòske l wè m nan antèman yè maten, li wè se kiyès ki chita la, li fè yon pantan. Paske bagay sa m pa pè yo. Ou vin anlè, nou prè. Ou vin atè, nou prè. Ou vin agoch, nou prè. Ou vin adwat, nou prè. Men m panse ke Robert Etienne, si ougan yo te gen tout pouvwa sila, yo pa te dwe mouri. Plaît-il? Si ougan yo te gen tout pouvwa sila, donk yo pa te dwe mouri. Si Moïse mouri, Abraham le père de la foi mouri, Sara ki te rele Abraham seyè li mouri. Kayen ki te koup a Kayen, Adan ki te inosan, Adan mouri. Salomon mouri. Samson mouri. Hein? N ap avanse. Nabòt mouri. Jezi Kris mouri. Pyè mouri. Etyèn mouri. Jak mouri. Matye mouri. Jan mouri. Lik mouri. E alò? Sa labib, sa se Bondye di nan Jenèz. Souviens-toi que tu es poussière et que tu retourneras encore dans la poussière. Ou te fèt nan labou, ak labou yo fè w, ak labou ou manje, ak labou ou viv, ak labou yo trete ou pran maladi, ak labou ou ale, konsa tou ou prale. Pèsòn pa etènèl sou tè sa a. Moun ki etènèl la, se sèl Bondye e Bondye e Bondye e Bondye sèl. Yè m ap gade se de bèl mak machin. Yè m wè se de gran, on bann gran zotobre, les docteurs de la loi. Èske yo etènèl? Non. Yo viv sou prensip. Yo mache sou 13, pou yo pa pile 14. Merci beaucoup. 40 01 50 21.